tout moun. Tout ekip Wo Haiti News kontan pou prezante n tout sa ki gen nan aktyalite a jounen jodi a. Dabò nan kad leve kanpe nan sitiyasyon peyi a, n ap fon rive nan lakou Okap nan nò Ayiti. Answit, n ap fè w viv yon entèvyou avèk mesye Stanley Lucas. Pa bliye abone, pa bliye tou pou w like e pataje chèn nan, e videyo sa ak tout lòt zanmi w pou viv reyalite k ap pase nan peyi a jounen jodi a. Anyen pa chanje nan pri pwodui moun manje yo ki kontinye vann tèt nèg sou mache a. Malgre lajan ameriken fè yon ti bese, e menm gen magazen ki pwofite ogmante pri yo aprè dola bese sou mache a. E komèsan yo denonse otorite an plas yo k ap pwofite oubyen k ap pase popilasyon an nan betiz avèk yon seri mezi ki p ap bay okenn rezilta. An nou swiv kòman sa te ye, plizyè moun nan vil Okap Ayisyen foule makadanm nan jounen madi ki te 30 dawou 2022 a, nan lide pou leve vwa yo kont lavi chè, ratman gaz, ensekirite ak kidnaping. Ann pran yon ti poz nap tounen. Pwofite abone, like videyo a, pataje l. Mèsi. Toujou nan dosye lavi chè, ratman gaz, ensekirite ak kidnaping, nou gen yon entèvyou avèk mesye Stan. Depite ak senatè ki nan gang e ki nan koripsyon, jij k ap lage gang e ki nan koripsyon, jij k ap siyen papye pou bay oligak 401 milyon dola ameriken, jij k ap touche nan men gang pou lage gang. Sa e dezyèm etaj la. Gen anpil moun ki pè diskite de li. Gen premye etaj la. Nan premye etaj la, ou gen 3 ansyen prezidan avèk dè zoligak, Aristide, Privè, Mateli. E nan premye etaj la, ou gen Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, Pacha Vorbe. Se sa, se sa ki sistèm nan. Se sa ki sistèm nan. Ke w pran l o nivo ekonomik, ke w pran l o nivo politik, ke w pran dola, gaz. Donk pèp la vin konprann ke se yon sistèm ki mete pye sou kou l. Gen de moun ki rele l coalition du mépris, paske nèg yo erite de mantalite ki te genyen alepòk kolonyal, kote gen de esklav kreyòl, gen de moun ki rele yo esklav domestik ki te anndan kay la avèk mèt kolon blan an, yo pa t pran esklav bosal yo pou moun. Se menm mantalite sa w genyen jounen jodi a. Gon seri de nèg klas mwayèn ki restavèk oligak Petyonvil, san ap koule nan katye popilè ki te mele yo paske moun sa yo, bosal ki nan katye popilè yo pa moun. Ou gon seri de bank k ap toufe pèp la ekonomikman ki fè ke moun ap mouri nan lanmè, moun ap mouri Sendomeng, moun ap mouri nan raje Brezil, nan raje Gwatemala, nan dezè Meksik, ki te mele yo, moun sa yo pa moun. Yo pran gaz la, y ap peze pèp la a gaz, e pèp katye popilè bezwen gaz pou mennen pitit lopital, pou mennen al achte manje, ki te mele yo, moun ki nan katye popilè yo pa moun, se esklav ke yo ye, yo ka mouri. Donk, se yon sistèm ke w genyen an plas la, e konklizyon ke pèp la fè pa rapò a sistèm sa a, si pou l pase pran Ariel, fò l pase pran Martelly. Si pou l pase pran Martelly, fò l pase pran Privè. Si pou l pase pran Privè, fò l pran Aristide. E ensidsuit, fò l pase pran oligak yo. Pèp la vin konprann ke toutotan l pa kraze sistèm sa a, l pa pral okenn kote. E se sa reyalite a ye. Kòman n ap rive, kòman n ap rive kraze sistèm sa ki pwisan, ki fò e ki gen anpil kapasite pou l repwodui tèt li? Sa w di a kòrèk, Gino. Sistèm nan pwisan. Sistèm nan pwisan e li entelijan. Sa di ke si sistèm nan ka peye yon seri de radyo pou ke vwa diferan yo pa ka pale, sistèm nan mete katye popilè yo ansan avèk gang yo pou ka jere katye popilè yo. Sistèm nan, jan w di l lan, se yon sistèm ki pwisan e entelijan. Sistèm nan entelijan tou. Paske se sistèm nan ki fin touye prezidan an. Lè yo fin touye prezidan an, yo mete Ariel la avèk tout nèg ki la yo. Epi sistèm nan tèlman entelijan, se sistèm nan ki fè Montana. E tout nèg konnen Fritz Jean vòlè 93 pousan rezèv bank santral peyi a lè l te gouvènè. Men se avè l ke sistèm nan fè Stanley, Montana. Stanley Lucas, kote w jwenn chif sa a? E ou gen dwa li atik la, li ekri nan jounal anti-neyoliberal AlterPresse, tit la rele Le Premier ministre nommé, la société civile et l'or de la Banque de la République d'Haïti. Jounal anti-neyoliberal, se li k reprezante vizyon anti-neyoliberal e de goch nan peyi a. Li rele AlterPresse, tout moun konnen l. Li ekri depi 2016, Fritz Jean pa janm demanti sa k di ladan l lan. Fritz Jean vòlè 93 pousan rezèv lò peyi a lè l te gouvènè Bank Santral. Ons lò a ta a 1800 dola, pou misye te fè rakèt la, l vann li a 258 dola. Se pou sa l pa premye minis sou Privè an mas 2016. Donk se sistèm nan ki ban nou Fritz Jean ansanm a Steven Benoît nan Montana. Se menm sistèm sa a ki ban nou tou Pen avèk Youri Latortue. Pèp la vin konprann ke sistèm nan gentan prepare 3 altènativ, sa vle di ke se sa pèp la pa vle wi, pou l al jete Ariel, paske fòk Ariel ale, pou l al tonbe nan Fritz Jean yon lòt 14 mwa, pou l al tonbe nan Youri yon lòt 14 mwa, pèp la pa vle sa ditou. E se pou sa pèp la vin konprann ke jou l pran lari a, jou soulèvman jeneral la fèt, fò l pase pran toulè 3 etaj yo, nou sot ba w 3 etaj yo. Premye etaj la, nou toujou diskite de li san pwoblèm. Men dezyèm etaj la, ki gen lidè politik ki nan gang, ki genyen ansyen depite a senatè ki nan gang e ki nan koripsyon, ki genyen jij k ap lage gang, gon jij la Kwadèboukè Jino menm. Yo kenbe gang tout lajounen nan brakaj, jij lan touche nan men gang yo, epi olye CSPJ revoke jij sa a, yo ba l on pwomosyon nan tribinal de premyè enstans Pòtoprens menm. Se sa k sistèm nan wi. Donk jodi a pèp la konprann ke nan kafou ke l ye a fò l kraze sistèm nan. Ou wè sa k pase Okap la. Ou gade l trè byen Jino. Pèp la jis di boule bank yo Okap. Pa gen okenn done ekonomik ki chanje andedan peyi a an 3 jou. Goud lan pase de 160 goud a 115 goud pou yon dola. Sa montre w ke se nèg yo k ap souse manmèl pèp la. Pèp la kòmanse bouke ak tout moun sa yo. M pa konn konbyen tan sa ap pran, men nou nan direksyon soulèvman jeneral la. Kisa w panse de yon nèg tankou Moïse Jean Charles ki nan moman la ap eseye sèfe sou vag de kolè ki gen anndan peyi a pou mande mobilizasyon jeneral tout kote? Bon, misye se yon bosal li ye, men li demagòg. Si misye pa t demagòg, men misye gen yon entelijans politik lakay li, li santi sa k atè a, li santi soufrans pèp la. Mwen m pa dakò a Moïse Jean Charles, tout nèg konnen m panse ke misye se yon demagòg. Men misye gen yon entelijans politik, misye gen yon flè de ki kote pèp la ye, misye al jwenn pèp la. Donk, jounen jodi a, e mwen menm antanke moun ki gen, ki konn kijan yon sistèm ekonomik fonksyone, prezidan Jovenel Moïse mouri tou poutèt sistèm bankè a. Ou sonje Gino, jan nèg yo te devalye, nèg Unibank yo devalye goud lan de mas 2020 a jiyè 2020, pandan 3 mwa nèg yo te devalye goud lan de 28 pousan. E yo mete l a 123 goud pou yon dola. Sa vle di ke pou chak 1 pousan de devalyasyon goud lan, lavi chè a ogmante de 0,82 pou yon enflasyon de 28 pousan alepòk, li te ba w, padon, pou yon devalyasyon de goud la de 28 pousan alepòk, li vin ba w yon enflasyon de 26 pousan. Sa vle di ke nèg yo fè kòb nan devalyasyon an, nèg yo fè kòb nan to de chanj lan. Kòm se yo menm ki gen monopòl diri, farin, lwil, sik, tout bagay nan peyi a, yo fè kòb la nan lavi chè a. Nèg yo kite mele yo a pèp la. Sa vle di ke pèp la, Se yon ti esklav ke w ye nan katye popilè a, ou ka mouri. Ayiti ke lè w gade pri sak pwa, ou gade pri galon lwil, ou gade pri manje atè a, kiyès k ap mande w la? Oligak la ankò wi. Gen yon oditè ki poze yon kesyon la, ban m reponn li pou ou, ban m reprann kesyon an pou ou. E Saint Lucas ou te, ou mete Michel Martelly nan sistèm nan kòm nèg ki enkane, kòm yonn nan moun ki enkane sistèm pouri ki bloke peyi a, ki pran peyi a an otaj. Or ou fè 5 an w ap defann Michel Martelly. Bèl kesyon, mwen m renmen kesyon difisil. M toujou pare pou yo. E Martelly pa rapò a Preval an 2010 te reprezante le changement. Se pou sa madan Manigat pèdi eleksyon an paske l al antre nan la continuité de Préval. Koulye a lè Martelly rive an 2014, 2015 epi pou l fè konfwontasyon a sistèm nan, misye koube devan sistèm nan. Misye antre anba sistèm nan. Misye vin fè pati de sistèm nan. Depi lè sa a, gon refwadisman ant mwen menm e Martelly. Petèt gen moun ki pa okouran de li. Men lè misye rive pou l fè konfwontasyon, e pou sa yo te eli l, pou t al konfwonte sistèm nan, misye tounen sistèm nan. Koulye a, lè prezidan Jovenel Moïse vin monte, misye kòmanse diskite a nèg yo pou di mesye bagay yo pa ka fèt konsa nan gaz la, nan blakawout lan. Mesye nou vòlè 3 milya 900 milyon dola ameriken. Gad kijan Bredy Fabien fè yon siyati koripsyon bay Dimitri Vorbe 401 milyon epi Bredy Fabien poko revoke. Bredy Fabien poko revoke. Donk mwen menm, lè prezidan Jovenel Moïse vin konfwonte, fò pa bliye Gino, ou se yon nèg ki fè dosye w. Se depi 1993 m envante non gwoup de Boudon an. Depi 93, m kanpe anfas oligak yo, e pa jodi a, e pa yè a. Sa vle di ke mwen menm, an matyè de konviksyon politik, antan ke nèg ki kwè dan la demokrasi e le mache lib, m pa ka bwè oligak. Oligak kraze peyi, oligak kale mizè. Se mwen ki envante non gwoup de Boudon an, se mwen ki envante non gwoup Blakawout lan, e pa jodi a m envante l, se mwen ki envante non anakopopilis pou m idantifye politisyen restavèk k ap travay avèk oligak yo, e nou menm, se pa afè pèsonèl n ap goumen la, sa m ap fè la e pa pou Stanley, se pou jèn ki nan lari a, se pou peyizan k pa ka pale a, fòk nou kraze sistèm sa a, se yon sistèm k ap fè yon jenosid sou nou. Lè w pran kantite moun k ap mouri nan katye popilè yo depi 14 mwa, san ap koule, se sistèm nan. Lè w pran moun k ap pran bato k ap mouri nan lanmè, se sistèm nan. Lè w pran si peyizan, 4,5 milyon de peyizan nan seksyon kominal ki gen pwoblèm de sekirite alimantè, pitit y ap mouri grangou. Gade, Gino, premye bagay pou konprann se ideyoloji oligak la. Sa vle di ke si w pa konprann ideyoloji oligak la, ou p ap janm konprann sistèm nan. Nèg yo gen lakay yo sa yo rele yon rasism sistemik pou moun nwa. Lè nèg yo gade yon moun nwa katye popilè, yon moun nwa klas mwayèn, ou pa moun menm jan avèk li. E se pou sa li ka fè sa a dola a. Se pou sa l ka fè sa avèk gaz la. Se pou sa l ap fè tout sa l ap fè la avèk Ariel Henry. Se pou sa l ap pare kò l pou l al fè menm bagay avèk Aristide, Montana elatriye. E se pou sa nou pa gen lòt opsyon. Si n vle bati yon peyi, se soulèvman jeneral li ye, tonton. Enben oke, men èske w panse sa k gen la a kapab kapòte Ariel Henry sou pouvwa a, Stanley Lucas? Bon, m wè yon bèl analiz Guerrier Guerrier fè avan yè. Èske pèp la ka kapòte Ariel? Absoliman monchè. Pou mwen menm, lè soulèvman jeneral la fèt, e se pou sa mwen menm m di pèp la, Jan w te fè 7 jiyè a, ou te mare sòlda Kolonbi yo, ou te kenbe yo vivan. Lè nou pral mare tout moun sa yo, fò nou kenbe yo vivan. Nou pa dwe touye pèsonn. Tande byen ou menm k ap tande atè a. Wè sa moun sa yo fè nou? Nou pa ka tiye okenn ladan yo. Nou pa ka boule anyen ki pou yo. Delimat se pou nou l ye. Se 700 milyon de goud ona ki ladan l. Otèl El Rancho se pou nou l ye. Se yon lòt 700 milyon de goud ona ke yo mete ladan l. Universal Motors ki pou Boulos se pou nou l ye. Se yon twazyèm 700 milyon de goud ke Boulos pran nan ona ki mete ladan l. Se kòb nou ki ladan yo. Donk nou menm lè nou pral fè soulèvman jeneral la antanke pèp pou kraze sistèm sa a ki kenbe nou nan fènwa. Dayè analiz y ap di ke Nou menm, nou pa ka fè revolisyon. Moun yo ap bay tèt yo manti. Revolisyon venteyinyèm syèk lan, li pa fèt a lidè. Revolisyon ki fèt pou kraze sistèm nan an Tinizi pa t fèt a lidè. Revolisyon ki fèt pou kraze sistèm nan an Ejip, li pa t fèt a lidè. Se gwoupman de baz yo ki vin a sa yo rele yon lidèchip kolektif ki te kraze sistèm nan ni an Ejip ni an Tinizi. Ou menm jounen jodi a, ki lakay ou la, pitit ou bezwen manje, ou pa gen lòt opsyon, kraze sistèm nan. Paske ideyolojikman, pou sistèm nan ou pa moun. Paske si sistèm nan te gade w tankou moun, gade, se oligak la k kreye rate atifisyèl gaz la pou w ka achte gaz la 2500 goud yon galon Okay. Se oligak la ki monte goud dola a 160 goud pou yon dola pou l ka pran tout ti kòb ki nan pòch ou e kòb dyaspora a. E pou sa nèg yo touye Jovenel, paske prezidan Jovenel t ap retire grif yo sou pouvwa egzekitif la e sou monopòl yo. Donk ou menm ki vle viv, ou menm k ap tande m la, sa m ap di la e pa pou mwen non mwen menm. Mwen menm fin pase wi. Sa m ap di la e pou ou menm kòm jèn ki genyen 15, 16, 17, 18 rive 35 an, 40 an. E pou nou m ap pale la. Nou pa gen lòt opsyon soulèvman jeneral pou kraze sistèm nan e nou pa bezwen lidè pou l fè l. Chak katye popilè, fè yon gwoup WhatsApp 500 moun, konekte a lòt gwoup WhatsApp la. Chak seksyon kominal, chak komin fè plizyè gwoup WhatsApp, konekte l. Le 30 septanm nou pral fè premye tès la. Ou bay randevou atravè gwoup WhatsApp yo, e konsa m te fè l ann Ejip e konsa m te fè l an Tinizi. Devan chak meri le 30 septanm nou pran randevou via gwoup WhatsApp. De 10 è a 10 è 15, nou pral fè premye tès la. Èske se 500 moun ki vini? Èske se 50 mil moun ki vini le 30 septanm? Nou pral fè dezyèm tès la le 17 oktòb. N ap fè twazyèm tès la le premye novanm. 18 novanm, nou pral fè tès pou n wè si n ka fè soulèvman jeneral la. Chak katye popilè andedan peyi a, chak gwoup nan dyaspora a, fè gwoup WhatsApp, konekte tout gwoup WhatsApp yo antre yo. Epi n ap wè kapasite nou antanke pèp. Paske nèg yo pa ka ap fè 100 katye koule nan katye popilè kòmsi nou pa moun. Mèsi. Moun nwa pa. Nou di mèsi ak tout oditè, zanmi ki t ap swiv enfòmasyon sou Roue du Voyageur. Rete branche pou lòt enfòmasyon nou gen pou n pote pou ou. Kontinye pataje, like, kòmante, abone. Youn di lòt. Babay!